gen yon moun avè m. Paske si l tiye m tou baz, petèt moun nan ap pot nouvèl bay paran m. Anben frè m, m pa gen pwoblèm non frè m, m ap akonpanye w. Ebyen pa gen pwoblèm non men, kilè ou prè la pou al avè m baz? Nenpòt lè w dakò men m pral avè w frè m. Ah, patnè m ou ye vre wi frè. Wè, wè, li konnen m ap dòmi. Kwenty! Kwenty wi! Ouvè pòt la! Bon tonnè kraze m, jodi a sou fyèl m ap mache. Ah! E nan eta sa Kwenty ye la? Sa sa ye? Bon, sa sa ye la menm? Ankò si pou manman gon gen sa pou l lage l ap mache toutouni nan eta sa? Tout kò l deyò nèt. Depi sou lè li plen akrilik. Li sanble yon lougawou. Kwenty wi! Ou pa ouvè pòt la? Tonnè boule m m ap touye w. Ouvè pòt la! Kwenty ouvè pòt la mwen tou! Maxi, ou pa ou pa manke odasye konsa. Ou pa manke odasye konsa kòmsi w ap gade m kòmsi, hein? W ap kaka w ap manje, w ap w ap w ap pran nan yon vil, hein? Yon san sousou ye menn. Jèn gason ye menn. Yo zanmi banm kòb mwen menn. Banm di w bagay bro. M konsyan m dwe w pa vre? Men ou pa banm di w bòdè. W ap vini w ap pale avè m, m chita ou fè m pantan menn. Ou tankou yon vòlè menn. Yo what's happen man? Ebyen frè m n ap tou ale? Ebyen n ap tou ale frè pa m. Ebyen pa gen pwoblèm non, ann ale. Anba monchè, ou gèlè gentan bliye menn. Ah ok. Ou konnen m pa al lòt bò a lontan. Ann ale monchè. Hein? Kòmsi telefòn nan men w, w ap pase moun nan kaka, w ap trip, w ap sesi, w ap sela. Bon sa m gen avè w la menn? Kisa m gen avè w? Paske m dwe w lan menn. Bon m konnen m dwe w, dayè patnè m wi, dayè kisa l ye m dwe patnè m ki pwoblèm ankò menn? Tonnè kraze m, tonnè kraze m, tonnè boule m! M pral gad yon kò w benyen kò w la, w pral sezi wè sa menn. Kòmsi bagay mande w kòb mwen, kòmsi w ap radote, w ap fè, w ap fè kòmsi sesi sela. Yo, zanmi ban m kòb mwen menn. Bon Claude, ki kaka w ap fè la menn? Hein? Ki kaka w ap fè la menn? Ki kaka m ap fè la? Pou tou ban m kòb mwen w ap radote non sens menn. Yo, kòmsi ban m di w bagay, yo. Pou monnen sa m di w lan menn, ou oblije kòmsi mache a zam pou, yo, ann antann nou menn. Men ann antann kisa menn? Mwen patnè w ye, m pran w menn, bon kòb mwen yo, tòg, bon, bon, kòb la m ba ou menn. Ban m kòb mwen menn. Ok, bon, ban m di w, m pa konnen m ka manyen w chè. Mwen fout ban m kòb mwen. Atizan, tcheke m demen la, m ap kite kòb la pou ou frè m. Wè, ou di m demen si Dye ve, pa gen pwoblèm. Ou di m la wi, m pral kot, m pral kot, m pral kot bòs mwen Sadens, m ap annik di l sa, m ap di mwen men ke m pral fann nan gèt ou. M pral moutre l ke moun bay moun bal nan geto a la. Ti masisi, gèt manman w. Pati wi! Tout tan w pa desann kòlè w la w pap antre la jodi a. W ap dòmi deyò. An e sa w di m ok. M ap wè jodi a mwen menm si se ou k granmoun kay la. Fòk ou pale konsa tou. Pete tout tèt ou. Pou lè w pale, w pale, w pale san rete. Oh oh. A men ok, pa gen pwoblèm. Lè eklere w bwè twòp wi. M ap wè. M ap wè si e konn ti ta ki granmoun kay la. Oh! Konsa Blòd vin ye la? An e konsa misye fè l? Bon pou sa misye fè an m pap peye l ditou. Epi m pral wè, e dayè m pap janm met pye m la ankò, dayè e dènye fwa. Epi m pral wè si misye, lè l wè m, kisa l ka fè m. E misye pa konn ak kiyès li annafè tou non. Kòm misye rale zam sou mwen, mwen menm jou m rale sou li, m ap met bal sou li. Antouka, m ap tann misye. Ha! Konsi ta pa vle ouvè pòt la? Nè boulem, depi l ouvè la gade, m ap fout bat li nan po moun dèyè 7 mwa m ap bat li. Oh oh, misye ankò. Papa, oh, pitit gason. Pitit gason m ankò. Bonswa papa. Men non papa, ou mèt pran. Sa m ap pran? Ah, papa, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Nou pa vin pou vyolans papa. Dayè, m vin Bon, kisa w vle menm? Papa, tande m non papa. M di w sa m vle deja. Se pitit fi w la m renmen, a di m pa menm bezwen koze avè l menm m vin prezante m devan w epi pou ban m fi a. Ok, ok. Pase fi a m bezwen. Avan w E sa fè wè la m vini avèk kòmsi sa e paran m. Ah, ou vin ak tout paran w? Sa vle di m tou fon bagay legal. Oh, pase la, paran, pase la. Ou pa bezwen nan salye m. Jean Claude, sa k ap fèt la? Ebyen pa gen pwoblèm. Konbyen kès kolè w di k ap pase? Ay, pa gen pwoblèm. Tout call ap bloke, pa gen pwoblèm. Yeah. Yo sa gen piti menm. Yo, m bezwen w frè. Sa k pase? M te wè madanm ou k ap plede sòti la. Aprè m wè l t ap flannen, m pa konn kote l prale, men ou konnen e toutè m ye, m ap veye pou ou. Pa vle w met nan tèt ou e toutè w ye, ok frè? Just relax pou fè sa w ap fè a. Ou pa toutè, ok? Ou gen dwa rann mwen yon sèvis. Èske w wè manzè kòmsi se yon moun pye lejè l ye? Ah, m wè sa. Manzè pye lejè l ye? Enben, pa gen pwoblèm frè. Yo, ou mèt ale, m gen bagay m ap regle, m ap pase jere w men. Ok, big bro. Yo, nenpòt moun ou ta wè gen kontwòl, pa pale, yo di w rekonèt mwen, di w pa konn moun sa. W tande sa m di w frè? Alèz, alèz. Deja. Pa sa se paran w? Wi, Marvens. Wi. Se ou paran mouche? M anfòm, m anfòm. Mwen se tonton misye. Misye renmen demwazèl ou a. Epi, li esplike m, ou konn lamou, de ti jèn antre yo menm, ou konn sa k pase. E lamou. Men li di li vin lakay ou pou kouri dèyè l. Men sa k pase menm, kòman bagay yo ye? Non, kounye a m ka byen resevwa, li vin a paran l. Li vin a paran l. Sa k pase? A, e ou ki paran l? Wi, se mwen k paran l. Ou se kisa pou li? Mwen se tonton l. Ou vin reprezante pou li. Ou vini avèk, e ou se paran l. Bon, a kiyès l ap pale deyò a la? A, ou se tonton l. E pa ti gason sa l tounen ankò? Ah, li sanwont. Papa ap kouri dèyè l tou. M ap okipe l menm. Kòm avan yè pa t gen advèsè, kòm gen advèsè jodi a, ki ka etire l anba mwen, pèmèt m ap di sa nou byen vini. Ou se paran l ou di? Wi, mwen se tonton l. Ay lè nou toujou mwen sou devan son m ba l. 103! 103! 103! Ey! Ou pa bezwen kouri! Ey! 103! Apiye la! 103! Ey! W ap pale kounye a? Nan lari kontre m. Nan lari tonbe. Epi ou vin la ou vin prezante. Ou vin prezante pou li. Ou vin prezante pou li. Ou mete m ap touye w. M ap touye w epi m ap antere w la.